Seyè. Papa, nou remèt chak sila yo, Seyè, ki petèt, Bondye damou m nan, petèt gon dekourajman, Seyè Bondye, ki pa fini, Seyè Bondye, depi kèlke jou, Seyè. Gen moun nou pa wè, Seyè, malgre nou ap panse avèk yo, men nou pa wè yo. Ya, Seyè, chak moun ki deja la depi byen bonè, Seyè, ki dispoze, disponib, Seyè, pou adore w. N ap mande w tanpri, Seyè, dans le nom de Jésus. Alelouya, ou kapab, Etènèl Bondye. M rejwi pou m la aswè a avèk nou, une fois de plus. E nan non mwen, non mari m, mwen salye nou tout e mwen pote salitasyon espesyal pou nou de la part de legliz Baptiste de la Bible, kote ke nou ale, kote ke pastè Dieudonné Raymond ap dirije. Answit, mwen pote salitasyon espesyal pou nou de la part de pastè Laudace Viljean. E li te gen yon semèn de konferans avèk kèlke d'entre vous e li chaje mwen pou salye nou e pou remèt nou sètifika moun ki pase yo. Pastè ap ede m avèk sa, avèk sètifika yo. Ya, epi chak moun nou va site, epi yo va pase, e yo va kanpe la pou kapab vin pran sètifika sa yo. Paske yo t ap swiv seminè an online. E donk, e ki te bon pou nou, e te bon dòz ke yo te ye, ebyen se pastè a li voye sètifika pou nou, e nou va kenbe li, e l ap bon pou nou kenbe li, ebyen, kòm yon souvni. Nou genyen Jean Milly. Sètifika dedye avèk Jean Milly pou patisipasyon l au séminaire de formation théologique ki te tenu du 17 juin 2020 au 1er juillet 2020. Tèm nan se te L'église universelle, les ordonnances de l'église et l'église locale. E nou di l felisitasyon. Nou genyen sè Moniz Joseph. Felisitasyon, sè Moniz Joseph. E nou genyen sè Fresnel Augustin. E nou genyen sè Jean Robert Brutus. Félicitations, pasteur Jean Robert. Nou genyen se Kemson Sylvain. Nou genyen se Fernande Richardson. Li pa la, nou ap resevwa pale pou li. Amen. Nou genyen se Jolè Dezi. Félicitations, frère Jolè. Nou genyen se Eliazad Jean, li pa la, nou pa konnen, li genlè pako vini. Dakò, legliz ap aplodi l byen fò. Vini pran l pou li, frè Augustin, kenbe l pou li. E nou genyen se Ilandon José. Felisitasyon, sè Marie. E nou genyen se pastè Gabriel. Felisitasyon, pastè. Nou genyen sè Manila Sylvince. Felisitasyon. E nou genyen sè Ednel Toussaint. Li pa la. Legliz aplodi pou efò li. E nou genyen sè Pierre Lycénise Brutus. Felisitasyon, madam. Ok, se sa. Se tout moun sa yo. Nou te di vin kanpe la, nou te di yo vin kanpe la kote nou. Nou te di pa ale, kanpe la. E vini, nou te di kanpe la. E se moun sa yo ki te la nan seminè a, ki t ap swiv seminè a. Donk, nou wè se te yon bagay ki te enpòtan, ki nou te bay, te gen plis moun ki te bay non yo, ebyen yo pa te vini. Donk, n ap mande Chama priye pou yo. N ap priye pou nou. Senyè Bondye, nou di w mèsi paske ou fidèl, ou gran, ou reyèl. Mèsi paske ou te kite le Sentespri kòm yon konsolatè pou nou ki pou gide nou e ansenye nou. E nou di mèsi, Senyè Bondye, pou ces bien-aimés ki te chita nan pye w pou te aprann, Senyè. Mèsi paske ou te ouvè memwa yo, ou te ba yo konesans, ou te ba yo entèlijans danwo e sajès, Senyè Bondye, pou yo te panse, Senyè, gen plis enterè a pawòl ou, Senyè. N ap mande w ke sa yo te aprann nan, Senyè, fè l jème, Senyè Bondye, nan lavi yo e ede yo, Senyè, pou yo ka itilize l, Senyè Bondye, nan sèvis ou, Senyè Bondye, pou yo byen sèvi w pi byen ankò, Senyè, pou l'avancement de ton règne, Senyè Bondye, et ton royaume sur terre, Senyè. N ap mande w ka beni yo davantaj, Senyè, beni fanmi yo, toujou ba yo swaf, Senyè, toujou ba yo fen, Senyè Bondye, pou pawòl ou, Senyè Bondye, pou yo toujou aprann. E lè yo fè sa, y ap pi pre w, Senyè Bondye, y ap ka toujou, Senyè, nan dispozisyon pou voye yo, pou sèvi avèk yo. Nou ba w glwa, onè, louwanj ou menm sèl merite paske w fidèl, ou reyèl nan lavi yo, e nou konnen w ap kontinye sèvi avèk yo, Senyè, jiskaske w retounen, Senyè. Mèsi pou l'ange de l'église, pastè Jean Robert Brutus, ke ou te mete, Senyè, ou te mete sou kè l, Senyè, pou te ouvè pòt legliz yo, Senyè, pou fòmasyon sa te ka fèt, Senyè Bondye, malgre, Senyè Bondye, tan difisil e ti gwoup sa, Senyè Bondye, ou te sèvi avèk yo pou yo te gen enterè pou pawòl ou. N ap mande w ka beni yo an abondans, Senyè, paske ou fidèl, ou reyèl, Senyè. À toi la gloire, à toi la puissance, à toi l'adoration, Seigneur Jésus, au nom de Jésus, amen. Amen. Mèsi anpil. Ann aplodi le Seyè. Dakò, mèsi. Nou t al chita, nou t al chita nan plas nou. Aplodi le Seyè ankò pandan ke w ap pase. Aplodi le Seyè ankò. Dans la gloire de Dieu.